IEMA se federal asosyasyon chaplin. Nou travay dans les 58 pays du monde. Nou travay avèk moun ki pli mal yo. Sa vle di moun ki defavorize yo, moun ki pa ka manje. Dèfwa, nou la pou katastwòf natirèl. Gen yon pwoblèm, depi nou gentan la, nou pote sekou avèk moun sa yo. E se sa chaplin ye nan peyi a. Nan Plaza 60, nou vini pou nou ka konsilte zye moun yo, sa ki gen katarat, glokòm. Se poutèt sa nou vini pou nou bay moun yo swen sa a. Se yon swen gratis paske nou fè moun nan bay yon ti patisipasyon leje. Bon, Chaplin pran nesans ann Ayiti depi 2010. Sa vle di ke Chaplin se yon enstitisyon ki la pou ede, pwoteje, sèvi moun. Maten an pou mwen nou anviwon dan lè yon trantèn moun, men nou prevwa wè 100 ou 150 moun pou jodi an. Bon, mwen wè moun yo vrèman, yo byen akeyi Chaplin ann Ayiti. E se si nou te toujou fè l nan plizyè depatman. Monte desann, bay medikaman, bay tout bagay sa yo. E petèt se la k potko gen chans li nan 60. Epi jodi a nou relanse li avèk glokòm e katarat. Si m ta gen yon mesaj ke m ta vle lanse, m t ap di gouvènman an kenbe Chaplin nan men, paske Chaplin se yon enstitisyon mondyal. Nou travay, nou ka travay nan lemonn nan tout domèn. Ou konprann? Paske nou apolitik, nou pa politisyen. Ok, Chaplin se paramilitè. Sa vle di ke nou travay e asosyasyon avèk de polisye, ou konprann, de lame, paske ou konnen Chaplin se yon paramilitè li ye. Jodi an ki se 25 e 26 me, nou antreprann aktivite sa pou nou kapab ofri popilasyon an yon sèvis, sitou moun ki malad nan zye. Men se plis maladi glokòm e katarat. Alò, kòm nou konnen ki enpòtans zye genyen, yon moun fòk li se avèk zye li pou ke li kapab fè tout sa ke li gen bezwen. Alò, nou te bay priyorite, sitou maten an, pou nou ka bay yon sèvis a moun ki malad nan zye. E si toutfwa moun nan li genyen, ta genyen yon, li, maladi a ta agrave, donk li pa gen anyen ke l pral peye, yon fwa ke li fin konsilte nan espas sa, ki se Dèlma 60 an, nan lokal Plaza 60, l ap fin fè, l ap fin konsilte. Aprè sa, selon gravite maladi an, l ap benefisye yon operasyon gratwit. E y ap ba li egalman tou linèt e medikaman. E yon fwa ke maladi an li ta revele nesesite pou ke li ta jwenn linèt e medikaman. Men nou gen de espesyalis nan domèn nan pou bay sèvis sa. Nou gen de doktè ki sòti nan lopital Dobè-Lavès e du Canada pou yo kapab bay tip de sèvis sa a popilasyon an. Chak moun gen pou pase anviwon 4 medsen avan ke yo delivre l yon linèt pou ke nou pa fè l kòm alakoutime, jan ke yo fè l deyò an, donk pou moun nan benefisye yon sèvis satisfezan.